kijan pou nou transfòme Ayiti an yon paradi. RAH la solisyon. RAH pa ni yon pati politik, ni yon relijyon e ni yon kilt. RAH se yon pwopozisyon de kijan pou nou leve Ayiti de abim li ye a, pou nou mete l sou trajektwa ekselsyò li merite a. Slogan RAH se pa gen lach lan RAH. Sa vle di, reyafirmasyon souverènte pèp ayisyen an sou tè Ayiti a. Misyon RAH se ede pèp ayisyen an sonje ke se yo, e sèlman yo, ki dwe pran desten yo an men pou yo ka retabli kè kontan, fyète ak dinyite nan kè yo ak nan peyi a. RAH vini ak yon nouvo fòm demokrasi ke nou rele sipèdemokrasi, ki baze sou lanmou, konpasyon, konsyans, lojik, panse rasyonèl, san pouswit anrichisman pèsonèl e san koripsyon. N ap chèche Ayisyen toupatou sou planèt la ki kalifye edikasyonèlman e espirityèlman, ki renmen Ayiti sensèman pou vin kole zepòl avèk nou pou rive konkretize vizyon nou an. Nou gen lafwa ke malgre nou pa anpil, ke nou menm Ayisyen ka montre tout lòt nasyon yo kisa sivilizasyon vrèman ye e ede tout planèt la aprann fonksyone nan lajistis e lapè. Pou jwenn plis enfòmasyon, vizite sit entènèt RAH la, rahlasolution.com.